Depi ti konkonm t ap goumen ak berejèn, lòm pèdi fèy. Depi ann Edenn, peche kidnape bon sans nou. E depi lò, n ap chèche. Nou chèche. Etanche. Yon swaf ke ni pouvwa, ni lajan, ni plezi pa ka pase. Depi lò, nou chèche konble yon vid anndan n ki gen fòm Bondye. Si lòm pa adore lanati, nou sèvi estati, pafwa s on moun tankou n, yon objè ou yon espri. Gen sa k gen konplèks de Dye, sa k adore pwòp tèt yo. Wi, si bèf ki bèf, chen ki chen konn mèt yo, nan plas Kreyatè a, lòm sèvi kreyati a. Men ou menm, ou menm menm, bay Bondye glwa. Ou menm, ou menm menm, Jezi vle sove w. Gen k di Dye pa egziste, nan sans pa gen Bondye. Swadizan ate, fo ate, foli ate. Sòm 14 vèsè 1 deklare moun fou di pa gen Bondye. Mwen menm, mwen deklare ate pa egziste. Oups! Eskize m si m pile w. Se di m di w ranmase pye w. Deja, ou pa janm mande tèt ou kòman yon bagay fè pa egziste, epi pou kesyon bagay sa a anniye w konsa. Pafwa s on pretèks w ap chèche pou fè libètinaj. Paske sèvi Bondye mande prensip moral. E pou kouri pou sa, w al kwè sa k pa nòmal. Oke, ou di w s on ate. Men, pou ta yon ate di Dye pa egziste, fòk ou ta omnisyan, konn tout sa k egziste. Donk, fòk ou ta Bondye pou di pa gen Bondye. Alòske w limite, ou wè, ou deraye. Okontrè, m wè w pa saj, refleksyon w pa lojik, paske w pa ka ate, petèt yon agnostik. Dayè, nan repètwa tout sa w pa ko konnen, gen posibilite legzistans Dye, omwen. Men w al konte sou je w, w al di w pa wè Bondye. Èske w wè onn radyo, onn telefòn kouran? Èske w wè lapawòl oubyen van k ap soufle? Ou pa ka wè lanmou, men yo tout egziste. Gade mwen fo ate, teke fren w, al pi lon. Chak kay ki egziste, s on moun ki konstwi li. Jan linivè konplèks, gon Dye ki kreye li. Gon filozòf teyis yo te rele Voltaire, yon jou li deklare: L'univers m'embarrasse. Jan tout bagay byen fèt, fòk gon Dye k ba yo plas. Wi, si solèy te twò pre n, chalè ta kankannen n. Si l te twò lwen latè, mikwòb ta fin winen n. Men Dye, nan granmounte l, ba l distans egzak li, chèf tout chèf la pale, lanati obeyi. Jeneratris lòm fè, pa egzanp, yon dèlko, p ap mache yon jounen san li pa pran kanpo. Men depi m ti katkat pou jouk jounen jodi, kè m pa janm sispann bat de minwi a midi. Yon ti bebe nan vant, sa a menm, e pa pale. Jan l antre, respire l, jan l manje, devlope l. Yon moun anndan yon moun, sa a s on mirak Bondye. Vire l, kase lèzo l, akouchman l s on mèvèy. E pou lè l fin soti, gon pwovizyon k te fèt. Lèt manman l ka nouri l, siyè y ave jire. Fo ate, ou pa saj. Ou pa t konn lè w t ap fèt. Lavi w sou tè a kout, sa yo depase w nèt. Ann krenn otorite, respekte mèt lavi, ba l onè l merite, pou lavi w di l mèsi. Wi, ou menm, ou menm menm, bay Bondye glwa. Ou menm, ou menm menm, Jezi vle sove w. Dye tèlman respekte w, li pa kreye w wobo, li fè w ak volonte w. Li tèlman respekte w, menm manje l fè w kado, li byen vlope l ak po. Pou mango, zaboka, fig, kann, kokoye, papay, seriz, rezen, zoranj, kowosòl, kachiman, melon dlo, melon frans, kenèp, anana, a! Glwa pou Jewova! Pou leti, navè, kawòt, piman, pòmdetè, bannann, patat, tomat, zonyon, militon, berejèn, chou, wouy! Bondye granmoun! Pou mayi, diri, diri lakrèt, madan gougous, pwa frans, pwa tchous, pwa ekoni, pwa kongo, pwa blan, manman! Papa m lan gran! Pou linivè, planèt yo, solèy, lalin, zetwal, nyaj ak lapli, pou mòn yo, lanmè, larivyè, sous dlo, o! Bondye pi wo! Pou tout kalite bèt a zèl, zwazo, poul, kana, kodenn, pijon, papiyon, zanmizèl, pèwokè. Pou bèt nan dlo, pwason, krab, tòti, reken, pou bèt kat pat, bèf, kabrit, chat, chen, krapo, lyon, mouton, elefan, cheval, zandolit, foumi, wi! Jezi m lan diy. Pou tout kalite bèl flè, jaden flè, flè woz, flè jòn, flè blan, waw! Letènèl bèl. Pou tout kalite ras moun, moun li kreye sou imaj li, moun blan, moun wouj, azyatik, moun nwa, endyen, ayisyèn, se mèvèy. E ou menm, ou menm menm, bay Bondye glwa. Ou menm, ou menm menm, Jezi vle sove w. Atò, pou kote Bondye pran w, se sa w remèt li. Apa ou sa, Monsye Late, pitit sòyèt tèt mare dam misyonè. Manman w te blije apante tout jèn tout vèy de nwi pou lougawou pa t manje w, pou yo pa t dejwe w. Se ti sou sa k fè w awogan, blasfeme non Bondye, imilye moun. Koulye a pou ou pa gen Bondye. Hum! Rann sèvis bay chagren. Men tou, lawouze fè banda toutotan solèy poko leve. Derespekte Bondye se jwe ak dife. Moke Bondye se pandye epe Damoklès sou tèt a w. Paske sa w simen, se li w rekòlte. Hum! Ou kwè w konprann? Nietzsche, yon filozòf niyilis alman te oze deklare, Dieu est mort, Bondye mouri. E w konn kijan Nietzsche te mouri? Tou moun fou. Tancredo Neves, pandan l t ap mennen kanpay prezidansyèl li, te deklare, Si m jwenn 500 vwa nan pati pa m lan sèlman, menm Bondye pa ka retire pouvwa prezidan m nan men m. Enben, Neves te ranpòte eleksyon yo vrèman, men malerezman, li te rive tonbe malad grav e te mouri tèt nwè avan menm li te antre an fonksyon. Bondye se bouchon boutèy tout ògeye. Marilyn Monroe, yon gran aktris sinema ameriken, yon lè Sentespri voye Billy Graham, yon gran predikatè levanjil, al preche Marilyn Monroe. Hum! Apre Marilyn te fin tande mesaj la, li te reponn, Mwen menm, m pa bezwen Jezi sa w ap pale la a. Enben, yon semèn apre, yo jwenn Marilyn Monroe lakay li, kadav. Titanic, yon peyi bato, pi gwo bato nan epòk li. Thomas Andrews, enjenyè ki te konstwi bato sa a, te deklare, e n ap site, Menm Bondye pa ka koule bato sa a. Enben, w konnen, depi nan premye vwayaj li lannuit 14 pou louvri 15 avril 1912, Titanic te koule ak dè e dè santèn pasaje. John Lennon, fondatè ak chantè gwoup pop Les Beatles, apre l te fin deklare ke gwoup li a pi fame, pli popilè ke Jezi, hum! Enben se yon fanatik li ankò wi ki rale revolvè e ki touye l ak 5 bal devan lakay li nan New York le 8 desanm 1980. Ou menm, ou menm menm, bay Bondye glwa. Ou menm, ou menm menm, Jezi vle sove w. Dye pa fè pwojè lanmò pou ou. Se ou k chwazi modi. Dayè li renmen w e li vle sove tout moun. Fo ate, kidnapè, vòlè, atoufè, omoseksyèl, dwogè, mantè, kriminèl, moun ki panse yo pa janm peche, ki bliye si chak moun gon grenn zanno ka òfèv. Tout moun bezwen Bondye. E Bondye renmen tout moun. Deja, nou tout fèt sou imaj li. Ke w te milatrès, nègès, doktè, boureti, entelektyèl, analfabèt, nou tout. Li ba nou tout valè e li vle sove nou tout. Fè tèt ou kado sa a. Resevwa gras li. Pa tann lavèy lanmò w pou al regrèt lavi w. Labib di, lòm gen pou mouri yon sèl fwa. Apre sa, se va jijman. E, kisa sa ta koute yon nonm pou l posede tout linivè si l ta pèdi nanm li? Jean-Paul Sartre, yon filozòf, dramaturge, romansye e jounalis fransè, avan l te trepase, te deklare, J'ai échoué. Quel gâchis! Karl Marx, ce grand philosophe politique, économiste, révolutionnaire allemand et théoricien du socialisme, li te kreye tou le marxisme ak yon seri de gran mouvman ate. Avan l mouri, Karl Marx, elas, te deklare, Mezanmi, se konsa m pèdi syèl mwen, e mwen konnen sa. Nanm mwen ki te pou Bondye vin pou lanfè koulye a. A, letènite, se soufrans sa a nou pral andire pou tout tan. Malerezman. François Marie Arouet dit Voltaire, homme de lettres et philosophe français, enfimyè ki te bò kabann Voltaire a lè misye t ap mouri a te deklare, Menm si yo ta ban m tout lò nan mond lan, mwen pa ta janm renmen asiste ankò yon payen k ap trepase. Mezanmi, Vòltè fè tout nwit la ap kriye, ap mande padon. César Borgia, homme d'État, avan l mouri l te di, Nan tout lavi mwen, mwen te toujou planifye tout sa m gen pou m fè. Men koulye a, men m ap mouri san prepare. E ou menm, èske w prepare? Si Jezi ta vini, si lanmò ta frape pòt kè w, si lanmè, lapli ta anvayi vil la, si nan de twazan, si nan mwa sa, wi, si koulye a menm dlo ta inonde peyi w, ta anglouti vil ou, èske w prepare? Moun ki prepare, se moun ki aksepte resevwa lavi Jezi te vin ofri. Jezi pa t janm peche, men se li yo te kondane, maltrete. Yo te fwete l, betize l, klouwe l sou kwa. Yo te touye l nan plas mwen menm avè w. Se sa ki fè, gon kalfou va rive sou kabann maladi, kote sal la va bonmen. Menm ou menm p ap ka pran san tèt ou. Bòkò, doktè va demisyone. Menm moun k ap di w je t'aime jodi, menm manman w ka lage w demen. Men w konnen, sèl Jezi, vrè zanmi, p ap janm abandone w. Ou konn pouki? Paske l renmen w e l ka fè tout bagay. Koute sa, si manman w, papa w, fanmi w, zanmi w ka fè kèk bagay, Bondye ka fè tout bagay. Si aktyèlman, si yon patwon, yon big boss ka fè de twa bagay, Bondye ka fè tout bagay. Si kèlkeswa prezidan e menm lepap ka fè kèk grenn bagay, Bondye ka fè tout bagay. Si mistik, bòkò, wozikrisyen, franmason ka fè kèk ti bagay, Bondye ka fè tout bagay. E menm si Satan ledyab ka fè anpil bagay, Bondye ka fè tout bagay. Konsa, lè lòm abandone w, pilonnen w, meprize w, pinga w fè lèd pou sa. Kris te soufri konsa. Lè van tanpèt pwoblèm vle koule bak lavi w, remèt Jezi koz la, poze w, l ap ba w viktwa. Lè w gon larivyè dlo k koule nan zye w a flo, Kris gen yon gwo mouchwa, lespwa li bay lajwa. Si w anvi pann tèt ou, si w panse pran pwazon pou w fini ak sa, Jezi vle ba w lavi, li te mouri deja. Kèlkeswa pwofondè ou gwosè peche w la, ou ka menm panse lanmò pa ase pou zak sa a. Men Kris gentan sibi sa ou merite a. Aksepte l chanje kè w, ba l chans pou li refè w. Ou menm, ou menm menm, bay Bondye glwa. Ou menm, ou menm menm, Jezi vle sove, vle sove, vle sove.